Yo tande m tande, yo tande m tande baz bandi sesi, baz bandi se lòt bò. Men nèg sa yo anmègde m twòp. M vle wè mwen menm pou semèn nan pase pou m pa tande, pou m pa tande nouvèl yo. M vle wè. M vle wè. M vle wè pou semèn nan pase pou m pa tande nouvèl. Tande, bliye sa. Ok. Pou yo divize kanmenm. Pou baz sa yo kraze kanmenm. Aprè mwen menm. Èske m fè figi nou pou granmesi? Ok. Ok. Wi, nòmalman. M t ap renmen yon moun vin anmase sa yo. M t ap renmen yon moun vin anmase yo. Tande m tande, m pa ka fè ekspedisyon ak lajan. Men m depoze sa yo la, kite yo la. Pou m wè si gon moun ki ka vin anmase yo la. Piyay y ap bay. Antouka, pandan 21 nasyon dragon chinwa a, fè travay nou. Ok? Mesye, e pa tann dat bòs la banm fon misyon pou li. Banm al kotel nan baz la. Yo menm sa kap fèt la? Sa kap fèt frè? A bòs mwen m bezwen la a mwen. A ou fèl? A mwen m wè gon pakèt bann ti bagay kap fèt anba a la, mwen m bezwen bòs la pou m dil sa. Ou bezwen bòs la? Wi. Èske bòs la konnen w tap vin kote l? Wi li te konnen m tap vin kote l wi. Li te konnen l tap vin kote l? Wi. Ah enben ok, pa gen pwoblèm non menm. Map rele bòs la pou ou apa. Dakò. Sa yo menn bagay la ki bagay menn. Moun ap pede anpil sou bòs la papa. Mwen m tande gon pakèt bann bri kap pede fèt wi papa. Kòm bagay sa m pa konnen papa. Oh bòs mwen, bòs mwen, bòs mwen. Ak gen la, ak gen la, ak gen la. M poze bòs mwen, sak gen la? Nòmalman, m tande si nas mwen parèt la, e sak gen, sak cho. Ah mwen m gon pakèt bann ti bagay voksal kap fèt anba a la. Pa pale de ti voksal, nèg pa konn vin antre la vin radote, di sa wap di a di l epi mwen menm, on pakèt bann ti gang, on pakèt bann ti bagay m tande ap pede bay anba a la jwe. Mwen m pa dakò bagay sa non mwen m jwe. Mwen mwen vini, e bòs mwen yo m vini m vin di w sa. Ok. M konnen perimèt la gen mèt. Men w pa ka vin antre la pou sa, mwen m panse ke se kèk dil oubyen kèk bagay. Paske m te lage w nan lari a men m pa t sa vle di depi w vin la w vin radote la. Bezwen lajan. Poutan mwen menm m fè kòb mwen nan di. Mwen mwen konnen kèk dil k ap pase. Monchè men, met misye deyò mwen menm. Sa ap pale m de bagay ti baz bagay. Jwè lage m dèyè papa m ka frape men nan figi w wi. Paske M ka frape men nan figi w. Se pa sa m t ap atann nan misye menm. Paske kèk m lage misye, m lage misye pou l gen kontwòl dil pou mwen. Men misye pa ka an nèg vini pou l ap vin pale m chet bagay, pou l ap vin di m bagay menm. Ah. Kèt menm, misye fè bagay menm pou m ta kraze do pye misye wi menm. Yo menm dat sa m pou al yon bagay, sa te tap fè devan. Ah misye ap bay bagay menm, m boskile misye, m mete l deyò. Imajine w menm, m ba w yon misyon. M konnen, m gentan konnen baz la anba a. E m di misye tou, m ap achte yon moto fè l kado, depi l jere m byen. Depi ta gon dil, depi gon dil nèg yo ap fè mwen, m ap anèk detounen dil la sou wout. Ou wè sa m di w la? M ap anèk detounen l sou wout, mwen menm mwen pran l m antre nan baz mwen ansanm avèk li. Kounya la, èvè Jan, m ap achte yon moto bay misye. Ou wè sa m di w la? Wa imajine w. Sa misye fè a la, sa l vin esplike m la, ti baz ap kreye, epi l bezwen kòb kounya oubyen li bezwen minisyon. Epi ou menm tou manke papa, ou te dwe fè nèg la pale ba ou avan. M poze m dèyè a menn, m ap koule ti bwason m bay menn, m ap bay mwen menn kounya la kareman sa w fè a la kijan l rele menm. Non misye di m konsa ou te di. Distòk mwen anpil wi papa. Ou di misye te di w? Misye te gentan di m konsa, ou te okouran l ap vin kote w nan baz la, e sa k fè m oblije fè w siy nan. E pa konsa pou ban mwen. Ou wè apre sa, poko janm fè erè sa ankò. Ou wè si yon nèg vin kote m la, ou gen pou devwa pou fè bagay la klè, pou poze nèg la kesyon davans avan w rele m. Tande? Sa p ap repwodui ankò, papa. Wi, ok, m pral poze m dèyè a, menn. Ban m sekirite. Tèt frèt. Oh, la gen la jwe. Anfòm. Kot bòs la? Bòs la pa la? Oh, bòs la te fèt la talè a. Kounya la te gon nèg ki te vin kote la. Misye te fèt la, li gentan fè yon deplase la. Ou pa te ka rele l mwen menm? Ah, m bezwen bòs la. E, ou konn kòman bagay yo ye, èske bòs la pa t pè si w t ap vin la tou, non? Non, li pa t konn si m t ap vin la, non. Ah, talè a nèg ki te vin ban m dezòd la, menn. Bòs la la, bro. M ap oblije rele l, menn, men pa konnen, menn. Ou la jere men anba. Non, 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 bagay m tande k ap pase, men m vin konn bòs la pou m te ka di l sa. Ah, men pa gen pwoblèm non, men bòs la ap vini men non. M vin pale avè l men. Bon, bòs la, kòman w ye la? Oh, atakan, sa k cho? Ah, yon bagay m te tande k t ap fèt, m te tande lòt baz anba a. Ou wè lè m di w, ou wè tout tan w te fè w pa t janm travay avè m yo, ou wè yon sèl jou a la, ou wè valè moun mwen genyen k ap ban m enfòmasyon. Ou wè w te nan erè. Grapya ou ye. Yo pa bon pou nou kounya non, bòs la. Ah, pa savò, e grapya ou ye, paske sa w fè a ou pa gen dwa fè l. M pa ka mete w nan yon baz men w ap pede trayi m nan baz la, kounya w wè bagay yo, ou wè pandan, ou wè nan yon sèl jou sèlman, ou wè valè enfòmasyon m ap jwenn la. Ok, yeah piti, m ap tande w jwè. Lòt baz anba a menm ki pral pase yon dil la. Hein? Nan yon machin. Oho! Yon machin m wè nèg yo kanpe deyò a, nan yon machin nwa. Nèg yo ap desann a gwo manch yo nan men yo. Pa bezwen pale cheri, m gen minisyon pou yo. Men kisa w sispèk menm, kisa w sispèk ki pral fèt? Men m tande a nèg yo yon kote yo prale, y ap tou sot kote y ap soti a, y ap tou anvayi la. Hey! Yo pa ka vin la pou ki pou. Yo dwa gon bagay y ap pase, yo lage l konsa, okipe w. Wè la, ki pa chalè. Anpil respè wi. So, youn nan bagay m ap gen pou m fè pou ou, depi tout bagay pase pwòp, m pwomèt ou, w ap mache an pye ankò, m ap achte yon bekàn fè w kado. Dakò. Yeah. Kounya bòs la ann pale kounya non. Kòman bagay yo ap jere la? Kounya, ou konn kouri fò w konn kache. Ou mal pou konnen, èske se pa yon kou trèt li ye? Misye 7, m te jwenn a misye. Paske m gentan konn ti baz la anba a. M jere yo, m toujou ba yo kòb depi m wè yo. Men kounya ou mal pou konnen, nèg baz anba yo gen dwa bezwen voye pyeje m la. Yo fè l. Kidonk se pa gen lòt, pa gen lòt chemen. Se lari a n ap pran. Kòm yo li gentan ba nou enfòmasyon an. N ap pran lari a. Kounya yn fwa ke nou pran lari a, lè nou rive, n ap poze 100 nou atè a, n ap pran materyèl yo, n soti. Ou wè sa m di w la, menm lè materyèl pa w la tou sou ou menm, mwen menm m ap annik fè dèyè a, m al pran pa m nan. Ou wè sa m di w la? Tout sa gen pou fèt, n ap bagay. Kounya la, yeah, n ap soti deyò a, tout ti krab fè legim. Fè legim. Ou pa konprann? Konsa, konsa, konsa. Men m wè nèg yo kanpe deyò a. Men m wè nèg yo kanpe deyò a avèk machin nan konsa. Ah, ou gentan, ou gentan, oh! Wi. Enben, ki pa chalè. Nèg yo kanpe deyò avèk machin nan konsa. Ki pa chalè la. Enben, ok. Ok. Enben, dakò. Ou mèt jwe pye w, ou mèt jwe pye w. Ou mèt jwe pye w, ou mèt jwe pye w, ou mèt jwe pye w. Ok, ok. Prida ou fòl favòl. Prida ou fòl favòl. Prida ou, prida ou, prida ou, prida ou. M sispèk, m sispèk, m tande yon bri pye la. M tande yon bri pye. M tande yon bri pye anwo, m tande youn anba. Atansyon. Pridan la. Hey! Atansyon, avanse. Pa bouje non. Nou soti lè sa tonton? Mesye, e nan street m ap soti mesye. Nan street w ap soti? Wi. Kòman nan street w ap soti a? E pa timoun ou ye? M ka timoun se vre men mesye fò m gen ti mennaj tou mesye oh. Ti mennaj epi tou ki stil bagay sa k nan tèt ou la? M pa konprann. Ki stil bagay sa k nan tèt ou a menn? M pa konprann misye menm non li menm. Non mesye e stil mwen li ye. Stil ou li ye? Depi m ap mache nan nwit e konsa m ye. Antouka, anwo soti oubyen anba? Anwo. Anwo? Wi. Èske ou gen kontwòl ou yon machin kanpe nan liy anlè a. Machin nwa. E pa sa m t ap swiv tou non mesye, men m wè machin nan kanpe anlè a vit pa fini. Se pa pou sèl rezon m pèdi sa nan Fontèn wi menn. Apa w ap ban m malonèt menn apre sa w ap vin pwopoze. Epi l ap gade moun l ap griyen dan l ankò menn. Wi. Misye ap vin ban m fo enfòmasyon. Ou wè machin nan kanpe? Kòman m pral gade m wè a? M mande w enfòmasyon w ap vin. Talè m plak nan tèt ou la. Ou pa ekran sa. Oh, misye pa konn moun menn. Dyab t ap manje m. Sa fè dyab t ap manje m nan. M pale w menn. Èske w wè machin, èske w wè machin nan anlè a menn? M pa di nou tout esplikasyon sa mesye, m gentan di nou l anlè a deja. Ou pa di nou, ok. Èske, konbyen nèg ou wè k bò machin nan? Gade nèg yo k ap jwe a lanmò mesye. Konbyen nèg ou wè k nan machin nan menn? Apre, m kwè 2 nèg konsa. Apèn ou wè 2 nèg konsa, sèlman, sèlman sa m kapab di w, ou wè si w pa konn moun sa yo k ap pale ansanm avè w la, fè enfòmasyon. Enben lage kòlèt mwen non frè m. Ale non papa. Lage w sitwon frè m. An fè bagay w ap pale de fanm nan frè m. Ou wè, ou wè, ou wè timoun konsa pou l di w konsa l nan bagay fanm menn. Bagay fanm menn. Èske w pa wè peyi a, èske w pa wè peyi a kraze? Peyi a kraze menn. So youn nan bagay nou gen pou n fè menn, n ap kontinye veye. Kontinye veye. N ap kontinye veye. Nou pa ka kanpe menm kote non menn. Al kanpe, al kanpe, al kanpe pi wo a. Al kanpe pi wo a, mwen, mwen m ap bay isi a la. Mwen m sispèk gon lòt moun nan liy nan la menn. M sispèk gon lòt moun nan liy nan. Chen mechan, chen mechan! Ateri, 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 ateri! Mesye, sa k gen la, mesye? Sa k gen la, mesye? Mesye! Ala ti kas nan kou l. Kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Kanpe la, kanpe la. Kanpe la, kanpe fèm. Kanpe. Ou konn poukisa, ou konn poukisa k fè nou pran w la? Nan lè sa a, ou pa ka jèn gason pou ta di ke se lekòl w ap soti oubyen etid w ap soti. Ki kote w sot la? Nan kou m ap soti, mesye. Nan kou w ap soti? Wi, m te pran blokis, mesye. Ou te pran blokis nan kou? Enben, youn nan bagay, youn nan bagay m egrèt pou ou la, patnè, paske te deja gen yon bagay ki gen pou pase la. So, nou p ap ka ret tcheke sa kounya la non. So, ann ale nan baz ou pral. Paske petèt m te aprann gen yon bagay ki pral pase.